mesye. Bonswa demwazèl. Silteplè, w ka fè m kado yon vè? Poukisa se mwen ki chwazi mande yon vè? Se mwen ki mande w, si sa deranje w, eskize m. Men non, sa pa deranje m. Mwen jis di sa. A bon, se kòman w rele? Mwen se Ti Pyè. Mwen se Natali. Natali. Mesye, yon vè silteplè. Poukisa mwen wè w kanpe sèl nan klèb la? Men non, mwen pa sèl. M ap swiv ou depi lè w ap antre an. Vrèman? Wi. Pouki ou kontwole m konsa? Sa rete pèsonèl a mwen menm. A bon? Ou pa renmen mizik k ap pase an? Wi, pouki? Mwen anvi danse. Men pouki ou pa danse? Pandan w la, ou panse m ka danse sèl? E si m pa anvi danse? Tanpri, danse avè m. Wo, kòm se ou ki mande m, m ap fè sèlman 2 minit. Dakò. Mesye, gen yon pwoblèm. Ki pwoblèm? Pitit la pa vire nan vant madanm ou pou l fè kouch nòmal. N ap oblije fè l operasyon pou n pran pitit la nan vant li. Operasyon? Operasyon? Non! Mwen pè miss, m pa vle pèdi madanm mwen. Men non mesye, si w renmen madanm ou, se sèl solisyon pou l kapab viv. Sinon, w ap pèdi madanm ou ak tout pitit la. Dakò madam. Mesye, pitit la fèt san pwoblèm. Men. Kisa? Sa k gen ankò?